Se bèl bagay, se bèl bagay, ou pral wè yo, men yo, men yo, nou sot nan tounaj nan nwit la. E nou sot filme, bèl bagay nèt. E men yo, men yo. Tout atis yo depi maten yo nan lari, yo grangou. Nou santi grangou la. Ey, nou grangou la. Depi maten yo nan lari, men yo. Wi la, nou tèlman grangou la. Wi, wi, li se tèt chaje, wi, tèt chaje. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. E nou sot nan tounaj la, e kounya la menm li fè 8 è. 8 è di swa, e sa fè w anpil limyè konsa paske e pa Ayiti nou ye, nan peyi blan nou ye, e anpil grangou, nou deplase lakay nou depi avè 11 è, e nou t ale lwen, nou t ale lwen, se nan kapital la nou te ale. Yo, pa bliye moun yo di men kameramann nan, wè. Yeah, wi, yeah, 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 Jetson bon bagay, bon bagay, e tout travay n ap gade yo se travay Jetson, e avèk Ti Mak. Travay Jetson e Ti Mak e bèl bagay nèt men yo on pakèt moun gade gade bèl bagay bèl bagay nèt an jeneral se gwo koze se nou mèt ret tann moun yo nou mèt ret tann. Fanatik yo men pa bliye abòne chanèl la an menm tan. Pa bliye sa menm abòne chanèl la e pou nou nap travay e nou sot lakay nou depi nan 11 è men gade kounye a nap retounen lakay nou e nou prale nou pral pran machin. Pou nou ka retounen lakay nou. Pa bliye abòne chanèl la paske one love nou pral pote bèl bagay pou nou e twazyèm epizòd la ap soti e bèl bagay bèl bagay yes one love. Nap tou fè w konnen li gon epizòd ki pral soti ki se mennaj mwen pa fidèl tann ni. Waw bagay sa nou potko ka lagel nan lari fanatik yo pral mande pou li anpil yo pral soufri mennaj mwen pa fidèl se bèl bagay nou ret branche nou pral jwenn twazyèm epizòd plan Bondye a baww. One love.